Ban m chita la pou m ka pale avè w. Flò, te kwè m te di w kanape a e pa pozisyon pou chita. Kòmsi lè m pale nan kay la la w ap pase m nan tenten ke w tande sa m di a? M gen moun pa m lè l vin la pou m kite l chita la? Hein? Kòman w fè sanwont konsa tifi sa? E tèt ou pou m kase isit lan la? E kounya la, kote l jwenn sa l ap manje la? Poze m di manman li pati. An kounya la, JPP pa gen ofis pou l fè, pou l ap soti nan lari l ap antre la pou l ap rezève ti manje pou ou? Gad on tenten. Fòk mwen pale avèk JPP, m pa kwè pou JPP soti nan lari pou l ap antre la pou l ap pot bagay pou ou. Ebyen kounya la JPP avè w l ap travay? Ou pa wè ou plis ke ka travay avèk JPP ke JPP ta vin fè tyoul ou isi an la? M pa di sa non tati. Li jis pote l pou mwen. Epi gade bouch li, ban mwen, ban m sa, ban mwen, ban m sa. W ap manje, m pa konn si w te bay JPP, JPP mete travay pou ou isit lan la. Oh oh. Gadon zen. E sa w te jwenn? W a jwenn li ankò. Chak lè tanpè la ou pa soti vre. Kote w te ye? M te anndan. Ey, m di w, dat m ap pran apèl sa la ou pa janm pran apèl mwen. Sa pral depan, bon se apèl ou m wè menm ki fè ke wè m deside. E, e, epi tou, kòman ka m di w bagay sal sa, gad. Bebe w serye? Oh waw. E, ou chwazi vini kote? Nan maten? Cheri, kòman tati ye? Koze vini, konnen m grangou lakay la, e pa t yon ti bagay pou mwen pou m manje. Si m pa t gentan goute l menm, m pa t ap manje l non. Depi maten m pa manje. Mezanmi, m pa ka viv tankou lòt timoun Bondye. Sa k fè sa? Fè m alèz non Jezi. Kilè w ap retire m nan bagay sa? Mezanmi, poukisa tati ap fè m tout bagay sa? M pa ka viv alèz. M grangou, m pa ka manje. Oh Bondye, oh manman, manman w kite m nan tout mizè sa yo. Mwen oblije, si m ta vin lakay ou, sa se pwoblèm m mèt tounen? Oh cheri, ou konnen ke ou rele m, e m kòmanse fon lè m pap ka rete, ann pale sa k pi enpòtan, paske ou deja konnen. M pa t vin ret avè w la tou non. Ah baby, kado a wi. Oh, yon kado, m ap depoze l pou ou. Non baby, mwen vle l ankò, kite l nan men m. Anyen ok. Bon, m te rele w pou m te pale ansanm avè w, m pa konn kòman w pral pran sa. De kisa? Jis di m. Sa te vle di m nan, si se yon bagay, si se yon bagay pou m ede w, si, si, selon jan sa ye, si m kapab. Non baby, bon m di w. Sa w gen kouz? Kouz? Sa w gen? Sa w gen kouz? Kouzin, sa w te pote pou mwen an, m poko menm manje, tati vini l pran l nan men m. Kòman m fè ap fè jan de bagay sa yo? Depi maten m la m grangou. E m pa renmen sa manman ap fè a, poutèt ki m pale avè manman m, li pa eseye konprann mwen. M pale avè l, li pa eseye, m pa renmen sa l ap fè a ditou. Tankou se yon timoun li pa rekonèt, tankou se yon ti etranje. Pa kriye pou sa tande kouz, m pral pale avè manman m. Non kouzen, ou pa bezwen pale a tati. Aprè sa li pral vin maltrete m la. Li pral vin maltrete m, ou pa bezwen pale avè l. Ou pa bezwen bay tèt ou pwoblèm, m ap vini. Dakò kouzen. Pa kriye non. M fatige. Bon manman, e pa may nan chanm mwen m ba ou. Mwen may deyò nan chanm mwen m ba ou manman, e nan chanm Flò m ye, sa pase. Bon sa, ou wè m vin gade si fi an fè travay epitou m wè chanm nan byen santi bon, m tou fè on ti dòmi. Manman, ou veye tout bagay nèt. A ki bon sa pitit, ou konnen si chanm nan te sal, si l pa t fè travay tou, lè konsa m te gentan vin fè l fè l rapid la. Antoulèka manman, kote w vin la menm? Kisa l ye la? M pa renmen jan w ap fonksyone avèk kouzin mwen menm non manman. Kisa l ye ankò la? Kounye a. Pale avè m mesye. Wi. Ou konnen m nan kay la pou kont mwen. Manmi pa tèlman kontan sa. Pou kont ou, kot kouzin an konn dòmi la avè w la? Ou konnen li kay paran l. Lè l vin la, se pa rete l vin rete, li vin pase vizit pou l ale. Dakò. Bon, manmi pa vle pou m rete la, ni papi. Yo di konsa pou m gen matant mwen. E ki kote sa ankò? Las Americas? Pou m ka al jwenn yo paske ou konnen yo pa isit. Yo di konsa pinga m ret lakay la pou kont mwen, m pa konn kòman m ap pran sa. Ok, m konprann. M konprann sa w di m nan. Men te m di w yon bagay. Wè la, ou di m yon gwo bagay la. Mèsi anpil. Mwen m peye w. Sa va, tout sa w fè mwen m peye w. Pa vre? Ok, m konprann sa. Men te m di w, ou pral konprann ke si manman w oubyen sof m pa konn kiyès nan yo ki di w pral ret a matant ou. Men sonje ke se nan yon kay ou ye la. Dènye metan ke ou nan yon kay ou kite l pou al ret avèk yon moun, ou sipoze gen yon bon enfòmasyon ni de moun nan, ni de kay kote ou prale an. Paske ou pa konn moun kay kote ou prale an, kijan de moun li ye. Kòmsi ou di m se matant ou, men ou pa konn kijan matant lan pral resevwa sa, epi tou ou menm tou, kijan de fonksyònman lòt moun nan kay la genyen. Kounye a chak jou pou Flo ap pote yon plent pou mwen, e granmoun mwen ye wi, m pa ret avèk ni ou menm ni Flo non. Gen kesyon nou pa menm bezwen ap di m nan kay la la non, se mwen k mèt kay la la. E pa plent li pote m non manman. Ebyen kisa l di w la ankò la menm? On ti bagay m pot pou li manman pou li manje li di m ou pran l nan men manman. E depi maten tifi a la li pa manje anyen. Wè Flo ap gade nan kay la la, l ap vann ou l ap achte w. Lè w wè li mete l di l pa ka kase ze a la. Flo gen kòb sere la pou l fè pou l fè sa l vle nan kay la la wi. Okipe Flo k ap pran pòz di l pa manje depi maten, e nòmal pou m rale sa l ap manje a paske Flo pa konn met lajan nan pòch ou, konn a la si w gen kòb pou w achte ti bagay pou pote pou manmi w, konn a la se pou Flo w ap bay w ap achte bagay pou pote an kachèt san m pa konnen pou vin bay Flo manje la, m gen rezon mwen rape l. Ou pa wè m fin m fin pran nan men l la, ou pral rete kè kal nan salon an paske l konnen kote l pral manje. Paske ou sipoze pran bon enfòmasyon anvan w ale. Ou pa ka just leve konsa pou kite lakay ou pou al ret avèk yon moun. Ou sipoze pran bon enfòmasyon. Ya m te panse pou sa wi. M te pran bon tan ap panse epi m te di paran m sa tou. But manman m avèk papa m di m konsa moun yo pa mal ditou. M pa konn si lè m ale kisa m ap jwenn. Ok. Bon, mwen menm sa m te ka di w, depi ke ou byen konèt moun yo, epi tou kijan de moun tou matant ou ye? Flò manmi la, monchè manmi pa fè peche sou Flò. Ou wè Flò sanble ak moun ki ka gen kòb, bon e sèl wi genyen kòm matant li manman. Epi pa bal regle anyen pou mwen. Pou Flò gen kòb se pa fè manti sou tifi a. Al gen l pa gen kòb la, jèn fanm wi, jèn fanm yo di w wi, lè jèn fi an ap regle afè l. L ap janm mete w okouran, sa pou di l pa gen kòb. Bon semèn nan la fò m kòmanse veye l dri pou m konn si l pa nan mennaj. Bon e la y avè nou manman li pa janm soti. Epi w konn sa k pase? Ni ou menm ni Flò. E granmoun mwen e m pa timoun nou. Bon m pral rele Flò a tou pou m mande Flò e ki esplikasyon l ap ba ou e de mwen menm. Paske mwen m pa ret avèk nou la. Ou konn sa k pase? Apati de jodi, e m ap tou di Flò a tou, piga l janm pote w plent pou mwen paske m granmoun m pa timoun, ok. Epi m ta swete w pou pa nan vin rele m pou Flò. Si se yon lòt bagay m pa gen pwoblèm, men depi e pou Flò, pa rele m. E m fini sa w m di w. M pral rele Flò a la kounya la pou m kase figi l la. Flò! Flò! Tati, tati! Vini m pale w. Bon, sa pou fè Flo ap plede rele tifi a. M granmoun m rele l e pou l vin jwenn mwen. Manman tati. Flo. Flo, konbyen fwa mwen diw, depi wè m fon bagay nan kay la la, ou pa gen dwa pou ap rele JPP pou ap bal esplikasyon. M pa bay esplikasyon non tati. Kòman w fè, m pa konnen kisa m te wè ou tap manje nan salon an m rapel nan men w pou gentan di JPP m rale nan men w. Li mande m kisa m genyen, m esplike l. Men ou pa gen dwa nan kay la la pou yon bagay pase pou w bay esplikasyon, ou pa mèt kay, se mwen ki chèf kay la, m fè sa m vle nan kay la, m te mèt touye w, m sabote w nan kay la la. Ou pa gen esplikasyon pou bay JPP. Men li ko pale avè m yè swa, l di m sa. Si m di sa pa fè m mal, li vrèman fè m mal. Mwen menm tou wi bebe, paske m ap sonje, m ap sonje anpil. Ou ap sonje m wi, bon men kè w kontan ou pral rete kay matant ou la. M pa kontan, epi tou n ap toujou wè. Las America, ou pa konn Las America? N ap toujou wè bebe. Se pa tèlman konn Las America ki pwoblèm nan non. Se ou menm ki pral make m pou swit. Kalkile ou pran m sot lakay mwen la, nenpòt lè, m gen dwa vin wè w, mwen dwa rete yon kote, m pa konn ki atitid moun nan pral ban m, antanke mennaj ou tout sòf. M panse w ap byen resevwa w tou. Mwen ki byen? Yeah. Ou konn sa k pase? Apati de jodi, nenpòt tenten m fè w nan kay la, la pa janm rele JPP pou di l. Ou konn sa k pase? Mama non! Lage m! Lage m! Mama non! Ale Flo, Flo ale. Lage m! Prefere m kite anndan la. Lage m! Flo soti pou l bat mwen nan kay la la. Ou konn sa k pase? M ap tann ou pou Flo a vin rele w pou l a vin ba w pawòl ankò. M teke tèt ou menm avèk Flo a. Kounya manman ap fè kò leson e tou. M bay moun ma fou. Se fè de son djòb granmoun nan gen mesye. Yo a te laplipa de ayisyen depi yo kòmanse granmoun yo fou nèt menm. Mwen cheri sof m pap ka rete non konnen sof fò m ale. Ebyen bon m panse ke demen si lè w prale rele m dakò? Ya m ap fè sa bebe. Sa vrèman paralize m la cheri m pap ba w manti. Mwen menm tou wi, sa ban m pwoblèm bebe. Ou seryez? Ya.